Père céleste, toi l'auteur de la vie éternelle. Nou vin nan prezans ou maten an avèk yon kè rekonesan. N ap di w mèsi pou lakwa. Mèsi pou souf de vi ke ou ban nou. Mèsi pou gras ou ki soutni nou chak jou. Mèsi pou pawòl ou ki klere chemen nou. David di, je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. E li avanse ankò pou l di, pawòl ou se lanp k ap klere chemen mwen. E lòske pawòl ou ap klere chemen nou, nou pa ka pèdi, Senyè Dye. Non sèlman n ap genyen l nan kè nou, men n ap genyen l devan nou kòm kondiktè nou. Ou te pwomèt ke w ap voye Lespri ou sou nou. E lòske Lespri ou la, li dwe aktive pou l kapab ban nou kapasite kreyatris lan. Lòske nou di mòn yo deplase pou mòn yo deplase. Ou p ap fè l avèk lachè, men nou konnen w ap fè l avèk lespri. Seigneur, merci pour ton amour. Mèsi pou legliz la. Mèsi Seyè Dye pou lòd ke w etabli nan lavi nou. Se vre nou poko ka kenbe yo, men n ap mande w tanpri pèmèt ke nou pratike yo chak jou. A chak moun ki aksepte repanti, a chak moun ki aksepte swiv ou, ke etap de transfòmasyon an kòmanse opere nan lavi l, pou l kapab devni yon nouvèl nati, jan ke pawòl la mande l la. Pèmèt ke chak okazyon nou rankontre devan nou, kapab ede nou grandi espirityèlman, Senyè. Se pitit Bondye. Oubyen kòm yon moun ki di mwen se yon disip. Ki atitid ou? Ki konpòteman ou? Kòman ou ye menm? Paske si m ap swiv ou, fò m konn kote ou prale. Anpil nan nou rele tèt nou kretyen. Kilès n ap swiv? Lapawòl oubyen yon òm? Se lapawòl ki ka chanje w pou vin fè w yon nouvèl nati. Se lapawòl ki ka edifye w. Se lapawòl ki ka transfòme w. Èske w ap swiv lapawòl oubyen w ap swiv yon nonm? Dye m rele nou pou nou mache ansanm. Nan tanp lan, nou ale pou nou youn ankouraje lòt dan lafwa. Nan tanp lan, nou ale pou nou youn sipòte lòt. Nan tanp lan, nou ale pou nou pataje lafwa ansanm youn ak lòt. Nan tanp lan, nou ale lè dimanch nan oubyen lè samdi an, oubyen lè jedi oubyen lè madi an, pou nou al grandi ansanm dan lafwa. Menm li te pase dan la chanm haute, disip yo te nan eta pou yo te resevwa Lespri. Donk, yo resevwa Lespri an e l tou aktive. Maten an, poukisa w al legliz la? Alò, m itilize langaj ke w pi byen konnen an, ke w ap plis konprann nan. Paske an swa, se ou menm ki legliz la. Men poukisa w ale nan asanble a? Poukisa w al nan asanble a? Asanble w ale a, poukisa w al ladan l? Maten an, ki objektif ou pou w al legliz? Èske se pou w al rankontre zanmi sa a ke ou te gen dèzane ou pa t janm rankontre l? Èske se pou w al wè mesye sa a oubyen pou w al wè madanm sa a? Oubyen poukisa w ale legliz la menm? E lòt bagay ki toujou antre an liy de kont ke nou pa fè anpil atansyon sou li, pafwa, lòske ladvèsè li wè ke ou detèmine pou w gen konesans de la parole de Dieu, ou konn sa l fè pou ou? Li pwograme yon zanmi. E zanmi sa a, se li menm k ap akonpaye w chak dimanch. An verite, ou pa fouti tande anyen k di pandan tout peryòd sèvis sa. Dèfwa, nou panse se, yes, men se yon pwogramasyon de la part de ladvèsè an pou elwanye w de la verite ke ou ta dwe tande, pou chanje w, pou transfòme lavi w. Sa fè sans pou w ale legliz, epi pou se pou depi lè w antre a, w ap pale ak yon zanmi pou jiskaske legliz la tèmine. M di legliz la pou w ka konprann sa m ap di an. Li pa fè okenn sans pou w envite yon moun legliz pou gade w wè moun ou envite a, ou pale plis pase l. Anndan mitan sèvis lan n ap kase zen. Mizèrikòd sou lavi nou. Nan Women chapitre 10, vèsè 17, li di, la foi vient de ce qu'on entend. Nou pa al legliz la pou n rankontre zanmi, nou pa al legliz la pou n al kase zen, pou n al gaspiye tan, nou pa al legliz la pou n pa fè travay lakay nou. N al legliz la. Talè a m te di nou poukisa? Pou nou ka ankouraje youn lòt dan lafwa. Pou nou ka pataje konesans nou genyen sou pawòl Bondye a. Paske gen de bagay pou m konprann li, fòk mwen kominye avèk frè m nan, avèk sè m nan. Se pandan m ap kominye avèk yon frè, avèk yon gwoup de frè aprè sèvis, m vin konprann ke dim pa mache san ofrann. E efektivman vre, lè nou antre dan la Bib, se egzakteman konsa l fèt. Jodi an, m pa konprann sa k ap fèt yo, paske legliz yo prèske like, tout moun ap regle afè yo. Jèn gason an soti deyò a, li di, m aksepte pou m bay Jezi Kris lavi m. Se yon moso pawòl li tande, mezanmi, ki rele l. Lè l fin aksepte, nou pa ka satisfè sèlman batize yo epi nou bliye yo nan chan an. Kòman pou m fè se yon bèje epi pou m gon anyo anndan twoupo a, m pa konn sa l renmen manje? Ka gon anyo anndan twoupo m, mezanmi, pou m pa konn si anyo an an bòn sante oubyen si l malad. Mizèrikòd. Kisa ki fè nou santi nou satisfè avèk pawòl de verite a ki nan men nou an? Kisa ki fyète nou lòske nou di nou se kretyen? Nou ale legliz lan pou n kapab tande predikasyon an. Paske atravè òm ki pral pote, ki pral preche an, nan sans pou n konprann li, gen dwa gen yon moun ki t ap priye pou kèlke choz, Dye reponn li la. Gen dwa gen yon moun ki pa t konprann yon pòsyon de ekriti, epi se atravè predikasyon an, Dye pral eklèsi l pou byeneme sa. W al legliz se pa pou al kase zen. W al legliz se pa pou al pale anpil. W al legliz se pa pou al wè, al veye frè entèl, sè entèl. Men w al legliz maten an, se pou w ka kominye avèk Dye w la. Donk, m di l konsa paske ou sipoze toujou an kominyon avèk Dye. Se la meditasyon. Paske Dye, se pa pandan w al legliz la li aktif. Se pa pandan w al legliz la tou li la. Li avè w maten, midi e swa. Li di sa nan Matye 28, vèsè 20. Lespri l nan nou, men fò li aktive pou l kondwi w. Legliz lan nou resevwa la predikasyon. Legliz lan nou resevwa revelasyon de la pawòl de Dye. Sa se eleman nimewo 1 nan legliz lan pou nou resevwa la koreksyon espirityèl. Paske gen de vi w ap mennen, fòk ou jwenn moun ki pou korije w. Apot Pòl rankontre avèk yon seri de nouvo batize, epi apot Pòl di, mesye dam, nou resevwa Lesentespri deja? Yo di, n pa menm konn sa k rele Sentespri an, vwa pou n ta resevwa l. Rezon k fè apot Pòl poze yo kesyon sa a, se pa rapò de atitid yo, se pa rapò de blag y ap kase, paske yo elwanye yo de sa k kapab mete yo pli prè de Dye. Epi yo pran sa k ap elwanye yo. Yo pran sa k pèmèt advèsè a ap gen aksè pou l rantre nan lavi yo, pou l dejwe yo. E se sa k fè apot Pòl ranpli pa Lespri pou l fè travay lan. Epi li di, Ey, koute, an n poko resevwa l non, m konprann sa k fè sa. Ki batèm nou te resevwa? Batèm de Jan Batis. Sètadi repantans pa vle di tout est fini. Non. Ou ka plonje, plonje w la ka vle di mouye, men w still sal. Paske lè m plonje, mwen te plonje sèch e sal, m soti mouye e pwòp. Gen moun ki ka plonje, ou just mouye. Ok? Men pa gen okenn lavaj ki fèt. Nou al legliz la pou resevwa la direksyon pwofetik. Paske anndan asanble a, lè sen yo reyini, yo rele asanble a asanble dè sen. Pa asanble dè blagè, pa dè ipokrit, non, asanble dè sen. Lòske sen yo reyini ansanm, dwe gen pwofesi nan mitan yo. La fason ke Dye pral revele yo dè choz ki gen pou vini. pou tan y ap viv la. Kisa nou tande? Kisa Dye di nou? Ki preparasyon nou bezwen fè? Paske pèp Izrayèl oblije ap kite, yo dwe konn kisa pou yo fè nan chak è, nan chak minit, nan chak segonn. Men jounen jodi a, se yon seri de kretyen kale kò, seri de kretyen, kòm se kretyen se pa disip, ou ka fè sa w vle. N al legliz lan pou nou resevwa predikasyon, revelasyon de la pawòl, koreksyon espirityèl, e osi pou nou resevwa la direksyon pwofetik. Donk sa ka rive ke ou li, men ou pa ka konprann tout bagay pou kont ou. Gen de bagay ou pral konprann se nan eksperyans pèsonèl ke yon byeneme frè oubyen yon byeneme sè te genyen avèk Dye, epi l pral eksplike w sa w te li a. Twazyèmman, n al legliz lan pou yon adorasyon kolektiv. Ou pa legliz lan pou al kase zen, pou al bouyi zen, frè m, sè m. E se sa k fè jounen jodi a, asanble yo, yo san pwisans de la pawòl. Se pa paske pawòl la pa reyèl, pa gen moun ki dispoze, disponib pou ke Dye itilize yo. Se sa k fè asanble yo san pwisans de la pawòl. Depi apot yo te reyini, te toujou gen mirak. E Jezi Kris pwomèt, li di, mesye, n ap fè plis pase m, paske nou gen plis tan sou tè a pase m. Nan legliz la pou yon adorasyon kolektiv. Paske lòske byeneme yo ap adore ansanm, avèk menm lespri, l ap fò e difisil pou pa gen pwisans nan mitan nou. Lè tout bwa dife yo kole ansanm, ebyen li fè flanm san w pa menm soufle dife a. Paske nan Matye 28, nan Matye 18 vèsè 20 je kwa li di, kote nou de twa asanble an mon non, je suis au milieu de vous. Si nou de mete ansanm, nou akòde, nou fè yon sèl, avèk menm objektif, nou gen menm detèminasyon, Lespri de Dye ap aktive o milye de nou, ebyen ap gen mirak k ap fèt o milye de nou. Men poukisa w al legliz nan maten an? Lè nou reyini, nou pa reyini pou n al fè, pou n al fè pil, pou n al fè konplo, pou n al fè, pou n al fè, pou n al fè klan. Men nou reyini pou nou fè yon sèl. Tanp lan dwe, si gen 500 000 moun anndan, nou tout dwe fè yon sèl pou nou akòde an espri ansanm pou ke lèv de Dye kapab manifeste o milye de nou. Sinon, chita lakay ou. Nan legliz lan, pou nou egzèse don yo, don espirityèl ke Bondye bay yo, se pou nou egzèse yo. Se pou sa nan legliz lan, se pou sa nan anndan tanp lan, se pou sa nou reyini ansanm. Se pou nou egzèse don, se pou manifestasyon don yo. Se pou sa nou reyini ansanm. Lè m sèvi don ke Bondye ban m nan, m ap fè l avèk tout kè m. Lè m chante, don yo egzèse, lè nou priye pou lòt moun ki pa ka vin legliz, nou priye pou malad epi n tande lòt dimanch moun nan vin temwanye l geri. Nou ede, nou ede vèv, nou ede vèf, nou ede òfelen, nou ede moun ki pa kapab. Nou egzèse les dons ke Dye bay. Nou chak nou se yon pyè nan yon edifis espirityèl. M vle w konprann sa maten an. Sispann gaspiye tan an pretandan ke w fè yon bon aksyon, men malerezman, li fini mal. Ou goumen ak moun yo pou w pa travay dimanch, pou w al legliz. Epi w still ap gaspiye. Pito w te chita nan travay la, pito w t ap fè kòb sa. 1 an, 2 zan, 3 zan, ou kite travay la, ou kite jou travay la. Ou goumen yo ba w jou dimanch lan, ou pa al travay jou dimanch lan, epi w still pa anmagazine anyen spirityèlman palan. Dye vle konekte avè w an espri, pa dan lachè. Paske chè a pa gen anyen pou l wè avèk le sali. Se lespri de Dye ki anndan w lan l vle toujou aktive. M vle w konprann sa maten an. Poukisa n al legliz lan? N al legliz lan pou nou resevwa lòd espirityèl. Nou tout reyini anndan, moun ap mande fè silans nan yon asanble. Honte à vous. Kòman n ap mande fè silans lan? Sa fè sans pou ou? Paske Bondye, li respekte estrikti. Ou pa wè lè Bondye ap ba w yon plant. Kòman Bondye mete yon premye, li mete yon premye kouch, li mete yon dezyèm kouch, li mete yon twazyèm kouch, li mete yon katriyèm kouch, li mete yon senkyèm kouch pou l kouvri l wi. Gade yon kokoye non. Dye se yon Dye dòd e disiplin. Dye renmen la strikti. Li se yon Dye dòganizasyon. Li konn kòman pou l òganize lè choz, li konn kòman pou l trete bagay yo byen pou ban nou. Epi nou menm nou pral adore. Ak ki kè w pral adore? Sa w pral bay la? Kisa w pral met nan adorasyon w nan la? Dans les jours à venir, m ap eksplike nou plis de sa yo. Men kounye a m vle w aplike sa lakay ou. Yon jèn gason, yon jèn fi, ou aksepte swiv Kris, ebyen ou dwe konpòte w kòm yon moun ki sove. Ou pa ka afiche menm konpòteman, ou pa ka gen menm langaj la, paske ou se yon moun ki ou pran yon lòt desizyon. Repantans vle di chanje fizi w depòl. Li vle di volte-face. Ou te mete tèt ou vè le nò, ebyen ou repanti, mentnan ou dwe pran direksyon vè le sid, paske ou pa menm moun nan ankò. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ou pa al legliz la pou al bouyi zen. Ou pa al legliz la pou al wè ti gengenn sa a. N al legliz pou nou fè yon sèl. Nan lanmou. Nan legliz lan ou wè klan divize. Sè entèl p ap beni sè entèl, frè entèl p ap beni frè entèl. Honte à vous. Mwen menm ou menm m t ap rebatize ankò. Pou m ka devni nouvèl kreyati Labib pale de li an. Sa m vle w konprann maten an. Bondye renmen w. Bondye renmen w. Ke Bondye vle bon bagay lan men nou.